kòmanse soufle, pou piti solèy la rekanpe. Ayiti se solèy la, nou konn priye Bondye la. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Yon brèf résumé s'impose. Pou tout nanm ki deside gade dezyèm videyo sijè sa, san yo poko gade premye a. Pou n kòmanse, m ap di w, li t ap mye si w te kòmanse pa premye a. Men toutfwa, n ap presize, nan premye pati a, nou te pataje yon sonj. Limyè divin li te pote a te ede nou sezi epi konprann tout sa ki gen rapò ak nonb nan Labib. Sonj sa tou te pèmèt nou konnen ki lè l ye egzakteman nan òlòj kosmik lan, nan revèy limanite a. Nan nevèdtan li gen ladan l lan, pandil la make egzakteman sizè nan aswè. Sa vle di, nou nan sizyèm milenè a depi kreyasyon limanite. Men aswè a, nou pral pataje ankò de lòt rèv avè w. Yo menm tou te pèmèt nou sezi epi konprann milenè sa kòm sizyèm jou a. An verite, n ap redi. N ap redi, medam e mesye, san limyè espirityèl, sonj sa yo pote la. Pou tout nanm deseche Ayisyen yo, li t ap pratikman enposib pou Ayiti jwe wòl li kòm lanp mond lan, kòm solèy tout nasyon, kòm limyè tout nasyon, epi kòm kapital politik ak espirityèl tout limanite. Nan sizyèm jou a, Papa Ya te kreye limanite. Li te anjandre lòm fizikman. Nan sizyèm milenè sa tou, ki se sizyèm jou kode a, li planifye pou reyanjandre limanite espirityèlman. N ap redi, nan sizyèm jou a, Papa Ya te kreye limanite. Li te anjandre fizikman lòm. Nan sizyèm milenè sa tou, ki se sizyèm jou kode a, li planifye pou reyanjandre limanite espirityèlman. Toukòm Yave Sabaot te pran repo nan setyèm jou a, li planifye ankò pou l pran repo nan setyèm milenè a. Repo sa ap dire 1000 an. Se entèval sa ki milenè sabatik la. Ki kote Papa Ya endike lè l ye egzakteman nan ekspresyon li te ban m nan sonj 31 desanm 2004 la? Nan tòm 1 liv la, nou pote plis detay. Li difisil pou n fè nan videyo sa tout demonstrasyon yo pou ou. Men nou pral fè yon jimnastik pou n sentetize britman. N ap repete britman detay kalkil yo pou ou, pou plis limyè, si sa enterese w, li de tòm liv mwen yo. Nou te di 1335 jou egal 3000 an. Epi 1290 jou, li egal tou 3000 an. Se sòm de nonm sa yo ki ba w 6000 an. Men diferans yo bay plito yon peryòd enpafèt 45. Nou pa di 45 an, nou di 45. Otreman di, jan w wè l sou ekran an, 1335 plis 1290, li ba w 2625, 2625 ba w 15, 15 ba w 6. Alò ke 1335 mwens 1290 ba w 45, 4 plis 5 egal 9. Men kisa nou dwe konprann nan kalkil diven sa yo? Se la, medam e mesye, vin rantre limyè nou te jwenn nan sonj 31 desanm 2004 la. Se la revelasyon sa vin enpòtan, vin ekstraòdinè, medam e mesye, paske li eksplike dezyèm nonb kriptik la, donk 1290 jou a. 1290 jou, nou te di li egal 3000 an. Poukisa? Nan yon kalkil trè senp, nou pral pèmèt ou sezi epi konprann dezyèm nonm kode sa a. Tankou nou te di l avan, nou p ap rantre nan lòt kalkil konplèks yo ki ta mande nou lakrè ak tablo. Men n ap plito rete nan demonstrasyon brit la ki pi senp. Lè w pran 1290, ou fè sòm tout chif antre yo, li ba w 3, tankou li ekri sou ekran an. Kòm 0 se yon chif ki nil, si nou ajoute 3 zewo, donk 1290 jou ap egal a 3000. Se pou sa, nou dekode 1290 jou kòm yon peryòd 3000 an. Se menm bagay tou pou 1335 jou a, medam e mesye, menm kalkil. Nou p ap tèlman rete sou li, paske se nan fen l Papa Ya te wen lapawòl enkane, sa vle di te sakre Jezi. Pa bliye nou nan kad pwofesi ki te kode jiska sizyèm milenè sa a, tan lafen an. Donk dekode yo pa t ap posib si nèg anlè a pa t bay kòd yo ak yon grenn anj enkane, donk yon nonm, pa gen de, se yon sèl moun ki destine pou te fè travay sa a. Se sa k fè se Ayiti ki gen misyon eksplike Labib, se sa k fè se Ayiti ki gen misyon dekode pwofesi yo, se sa k fè se Ayiti ki gen misyon brize so sou pwofesi biblik yo. E se yon branch nan olivye ke Ayiti reprezante a k ap fè travay sa a. Antouka, ann fè resòti lè l ye. Lè ekspresyon sonj 31 desanm nan make. Ekspresyon sa a, medam e mesye, m te jwenn nan avèk kalkil papa ya te aprann mwen yo nan prizon Lèzetazini, nan moman konfinman m lan, paske m pa t konn fè yo avan, ni menm konnen si yo te egziste avan, pral pèmèt mwen sezi epi konprann lè egzak ki make nan gran òlòj la, nan gran òlòj limanite a. Pa egzanp, ann pran 1290 an. Sinon, ann repran 1290. Nou ka di, li te ka ban nou 21. Si n te fè plito kalkil yo konsa, medam e mesye, jan nou wè l nan ekran an la. 21 sa a, se li nou wè sou kote goch ekspresyon an. 14 ki anba l la sinifi nan 21 an gen yon 7 ki sòti ladan l. Olye papa a te di 1290 jou, li te ka di tou 21 jou. Sa sa vle di, britman, yon 7 sòti nan 21 an. Pa bliye, nou te di 1290 jou egal a 3000 an. Otreman di, si n toujou rete nan kad kalkil brit yo, nou t ap mande tèt nou pito, ki nonm ki egal a 7 ki sòti nan 3000 an an? Nan 3000 an an, gen yon entèval tan ki egal 14 ki rete ladan l. Men peryòd tan ki egal a 7 ki sòti ladan l lan, se britman 2005 ane. Si n ta poze l matematikman, nou t ap ekri l konsa, medam e mesye, jan nou wè l parèt nan ekran an. Otreman di, 995 an se entèval tan brit sa ki rete pou setyèm jou a, pou setyèm milenè sabatik la rive. Nou byen di wi, nou byen di, medam e mesye, entèval tan brit, men dezyèm tòm liv mwen yo pote plis detay konsi. Donk, lè yon nanm san limyè divin ap pale danlèvman legliz, fè l dabò mande tèt li, cha cha vle di ojis, anlèvman legliz kòwonpi sa yo? Ann avanse toujou ak ekspresyon an. Nou pa gen tan pou n betize. Ann avanse toujou, medam e mesye, nan ekspresyon an. Nou fin eksplike w bò goch la. Men kounye a, kisa 44 bò dwat la reprezante? Pou n eksplike w 44 sou kote dwat la, n ap tounen ankò ak 1290 jou a. Toukòm nou te demontre l egal a 21, 1290 jou te ka egal a 12. Jan li ekri la a nan ekran an. Se la, medam e mesye, se la tout bote ekspresyon an. Paske bò gòch desann, alò ke bò dwat monte, jan w wè l nan background ki dèyè tèt mwen an. Flèch ou wè yo, se sa yo vle endike. Yo pa la pou granmesi. Si w divize 21 pa 3, li ba w 7. Donk sa vle di, nan 21, gen 3 7. Men si nou divize 12 tou pa 3, li ba w 4. Donk sa vle di, nan 12, gen 3 4. 2 4 sou kote dwat ekspresyon an, se la yo sòti. Men nan liv yo, kalkil kriptik yo pote plis eksplikasyon sou gwo bout koze sa nan Labib, medam e mesye, zando petando. Tout bote mèvèy nimerik biblik, sa vle di chapit ak vèsè yo, se nan ekspresyon sa yo sòti. Men jodi a nou trete l de manyè brit san nou pa rantre nan lòt peryòd tankou 2 sa yo, ki modifye kalkil brit lan an kalkil kriptik. 70 semèn, nan fen l, lapawòl enkane an lan 7 avan Jezikri, sa vle di Jezi inik Prens lan fèt sou tè a. Dezyèm peryòd ki modifye kalkil brit yo an kalkil senp, an kalkil kriptik. Une semaine et la moitié d'une semaine. Jezi, inik Prens lan, fè yon alyans ak yon pakèt moun pou ti kout peryòd sa a. Se alyans sa, medam e mesye, se alyans sa, medam e mesye, ki mal sezi, ki bay nesans a krisyanism. Se ti entèval tan sa ki mal sezi ki fasilite twòn relijye Satan an sou tè a. Jamè, jamè pou n ta gen yon bon levanjil nan yon rèy satanik, nan yon òd mondyal demokratik. Si yon twòn politik kòwonpi, si twòn politik la kòwonpi, kòman twòn relijye a ta ka bon? Tout òd mondyal dè choz gen de twòn. Yonn politik, men lòt la relijye. Ann tounen nan sizyèm jou a. nan sizyèm milenè sa a, se li ki enterese nou pou lemoman an. Britman, nan entèval tan sa a, 995 an, pa bliye nou nan kad kalkil brit lan, kote lè nou fè 2005 ane mwens 3000, li rete 995 an, de manyè brit. Nan entèval tan sa a, si n pran ekspresyon an nou pote l nan lane 2005, ane referans kalkil yo, nan moman konfinman nan Lèzetazini, n ap wè gen anpil pwofesi ki akonpli deja epi ki pral akonpli, tankou, premyèman, renesans espirityèl Pitit David la, sèvitè pwofèt la, branch. Dezyèmman, konstriksyon twazyèm tanp lan lakay li, donk ann Ayiti. Retablisman wayòm Papa Ya sou tè a. Akoz branch se yon nanm ayisyen, se Ayiti ki kapital politik ak espirityèl rèy sa a, nan milenè sa a. Katriyèmman, retou apot Jan an pou li vin repwofetize ankò tankou li te fè l nan liv Apokalips la. Senkyèmman, retou pou yon twazyèm fwa Prens wen an, Jezi. Retou nan mond lan pou yon twazyèm fwa tou de lanp mond lan, Moche ak Elija. Donk, Moyiz ak Eli. Yo ap retounen pou 1260 jou. Setyèmman, rekrisifiksyon Yochouwa, Moche, ak Elija lakay madanm prens malen an, Bèlzebit. Uityèmman, monte Ayiti kòm twòn politik diven an, men tonbe Lèzetazini kòm twòn politik malen an. Nevyèmman, rasanbleman 12 tribi yo, elatriye. Kontrèman ak sa mond lan ap fè ann Oryan an, sa vle di ale ann Afrik, pran kèk Afriken, kèk tribi, di yo se Jwif, epi anbake yo nan yon avyon pou Izrayèl nan kad rasanbleman pitit Jakòb yo, Ayiti wè retou sa yon lòt jan. Se pa sa ditou, ditou. Mwen menm branch, yonn nan branch dezyèm olivye a. Sa vle di, yonn nan branch Ayiti yo, mwen pral pataje avèk ou sonj m te fè pou m konkli rasanbleman sa a, se yon rasanbleman espirityèl li ye, li pa fizik. Retou nan bèjri a, medam e mesye, pa fizik, men plito espirityèl. Se pa kò k ap tounen, se plito nanm. Donk ou te mèt ann Afrik, ann Azi, ann Amerik, ann Ewòp, elatriye, nanm nan ap tounen. Dayè, bèjri a pa sou latè, kòman w fè tounen ladan l ak kò w? Se pou sa m toujou salye nan tout ras. Se pou sa m toujou salye, medam e mesye, nanm nan tout ras, tout nasyon, tout pèp, elatriye, k ap pran konsyans epi retounen nan sent preri a. Tankou mwen menm, ki toujou nan mond sa fizikman, men ki pa ladan l espirityèlman. Tankou mwen menm ki rantre deja nan bèjri a, m pase nan pòt la, m rantre nan bèjri a. Poutan kò m toujou nan mond sa. Rasanbleman 12 tribi yo, se yon bagay espirityèl li ye, medam e mesye. Rasanbleman 12 tribi yo, se yon bagay espirityèl li ye, li pa fizik. Yon kout poz, n ap tounen. N ap tounen pou n plis apwofondi sijè a. Le pendule biblico-prophétique de l'humanité. Quelle heure marque-t-il? Rete branche, rèv lan ap vini. Tande non, se machin pou lwe w di? Ebyen, m ap refere w National Rent a Car. National Rent a Car, une compagnie de location nationale avec une flotte de voitures imposante prêt pour toute destination. Ou sòti aletranje, ou vle lwe yon machin, ou ap marye, ou bezwen yon machin a meyè pri nan yon konpayi serye e responsab, le seul nom à avoir en tête, National Rent a Car, que je vous invite à contacter au 43 03 15 51, au 37 55 00 55. Je m'appelle National Rent a Car. Van kòmanse soufle, pou piti solèy la rekanpe. Ayiti se solèy la, nou konn priye Bondye la. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Van kòmanse soufle, pou piti solèy la rekanpe. Ayiti se solèy la, nou konn priye Bondye la. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Mesdames, Messieurs, sœurs et frères de toute race, bonjour, bonsoir. Aswè a ankò, nou la pou n kontinye ba w prèv gran jou sa a, epi pou n ede w sezi tout sa k pral rive ladan l. Gen anpil bagay majè k ap pase nan mond lan. Se efè pwofesi biblik yo ye, sitou nan jou sa a, nan milenè sa a. Men malerezman, nanm epi nasyon yo pa janm rann yo kont de yo, paske lasyans twonpe yo nan goumen pou l bay yon koz rasyonèl ak tout bagay. Ann li fwa sa a nan liv pwofèt Jeremi, Oze, Jowèl epi Amòs. 4 pwofèt sa yo. Aprè Ezayi, Jeremi se dezyèm pwofèt ki plis abondan nan revelasyon jou sa a, milenè sa a. Nèg anlè a, Yave Sabawòt, pral mande Satan ak limanite kont de sa ou fè ak latè depi 2300 maten ak swa, ki fini nan dat 31 desanm 2000. Papa ya pral mande pitit fi Babilòn nan, madanm Bèlzebit, ki dwa l pou l jije epi kondane 10 kòmandman yo. Tèt chaje. La fille vierge de Babylone a insulté Papa Ya quant au jugement et condamnation des 10 grands saints principes universels de l'humanité. Ann li ansanm, mèdam e mesye, fwa sa nan liv Jeremi, jou a ki se milenè sa, anpil pwofèt pale sou li. Aswè a nou di n ap wè 4 pwofèt, Jeremi, Oze, Jowèl epi Amòs. Quand sera venu ce temps-là, Jérusalem sera appelée le trône de Yahvé, et vers le nom de Yahvé, vers Jérusalem, convergeront toutes les nations, et elles ne suivront plus leur propre obstination et convoitise. Quand sera venu ce temps-là, Jérusalem, trône de Yahvé. Vers Jérusalem, toute nation se convergera. Twa pawòl kode sa yo, mande nou rete sou yo. Nou pral pwosede tankou nou te fè l nan premye videyo a. Nou pral eksplike yo, medam e mesye. Lè jou sa rive, lè tan sa rive, lè jou yo rive, lè tan lafen an rive, elatriye, se diferan non Papa ya bay milenè sa ki kòmanse nan lane 2005. Jou sa, se milenè pa l ye, se milenè pa Papa ya pou l korije mond lan, pou l abese yon nasyon epi moute yon lòt, pou imilye awogan nan lasyans ak nan espirityalite malefik yo, elatriye. Nan videyo tribi Jozèf ak tribi Jida a, sitou nan dezyèm pati a, nou te eksplike nouvèl Jerizalèm loksidan an trè byen. Nou te di l se Ayiti, le Sillon de Jésus. Mwen mande nou gade l ankò, mèdam e mesye, pou n sezi epi konprann pi byen. Lè tan sa vini, lè jou sa rive, Jerizalèm, Siyon, Jezi a, yo pral rele l twòn Papa Ya, tout nasyon pral vin chache Yave Sabawòt ladan l. Jerizalèm sa se Ayiti, frè m, sè m yo. Twòn Yave Sabawòt. Donk twòn pitit Jozèf la, Yochoua. Twòn nan, nou eksplike sa deja, twòn nan se tanp lan. Pitit David branch. Se tanp lan pitit David la branch pral konstwi pou li a ann Ayiti. Mais je rassemblerai moi-même le restant de mon troupeau de toutes les nations où je les avais dispersés. Et je les ramènerai dans leurs prairies. Elles seront fécondes et se multiplieront, car je susciterai des bergers pour les diriger et paître. Plus de peur ni de terreur pour eux. Aucune d'entre elles ne sera perdue, déclare Yahvé. Regardez, les jours seront venus, déclare Yahvé, où je susciterai une sainte branche à David. Il régnera comme roi et sera sage, en faisant ce qui est juste et droit dans le monde. En ces jours, Juda triomphera. Israël vivra en sécurité. Là, mesdames et messieurs, Yahvé marque une différence entre Israël et Juda. Et voici comment on l'appellera. Voici comment on appellera ce fils de David suscité, mesdames et messieurs. Yahvé est notre justice salvatrice. Chers amis, vèsè sa yo gen anpil pwen ki mande nou rete sou yo. Tankou rasanbleman espirityèl 12 tribi yo ki te an dispèsyon. Anpil nan yo te dispèse nan kad esklavaj. Pwomès repo fizik ak espirityèl pou yo. Benediksyon espirityèl epi materyèl pou yo, pou 12 tribi yo, chwa bèje yo nan tout mond lan pou dirije zosman deseche sa yo. Pami tout bèje sa yo Papa a pral sisite a, nou jwenn pitit David la kòm chèf bèje terès sa yo, kòm chèf mond lan. Diferans majè Papa a toujou fè ant Jida ak Izrayèl. Revelasyon kode non pitit David la branch nan fraz kode sa a, Yahvé est notre justice salvatrice. Mesdames et messieurs, nan gran vèsè sa yo, Yahvé Sabaoth sentetize yon pakèt pwofesi ki pral akonpli nan sizyèm milenè sa. Men de nan sa k pi enpòtan nan yo, se chwa epi non kode pitit David li chwazi a nan fraz sa, Yahvé est notre justice salvatrice. Dezyèmman, rasanbleman espirityèl 12 tribi yo epi lòt bèje li pral batize ou epire nan mond lan pou dirije yo. Yon lòt gran presizyon Papa a bay ankò, li di, Mais je rassemblerai moi-même le restant de mon troupeau de toutes les nations où je les avais dispersés, et je les ramènerai dans leur prairie. Mo sa, preri, vle di patiraj, bèjri, donk paradi a. Si donk preri a pa sou latè, kòman alò rasanbleman an ka fizik? Se espirityèl li ye rasanbleman sa a. Ou pral wè sa nan rèv sa a. Sonj sa a, mwen te fè l nan dat 19 jiyè 2005. Li trè kout, men li pote pou mwen yon boul limyè eklatant. Rasanbleman 12 tribi yo, medam e mesye, se espirityèl li ye, li pa fizik, paske fèt la se nan syèl l ap fèt, se pa sou latè. Men li. Lè m te rekonèt mwen nan rèv sa, medam e mesye, mwen te wè m Sen Rafayèl, nan vil natal mwen nan Nò. Li te anviwon 2 oubyen 3 zè nan maten. Mwen te wè m egzakteman sou gran ri a ki bò yon ti glasi m te konn jwe foutbòl sou li lè nèg te piti. Li tou prè kay Màn Selestin. Se sou li lontan mesye sa te konn seche kakawo, pwa elatriye. Kidonk mwen te la egzakteman nan pozisyon sa a lè m te rekonèt mwen nan ti bout sonj tou kout sa. Mwen leve je m anlè epi m vin ap gade syèl la nan direksyon sidès. Pou moun Sen Rafayèl yo, mwen t ap di je m tounen vè anba Melèn nan. Lè m leve je m, mwen wè yon pakèt etwal pèsonn p ap ka konte, yonn bò kote lòt. Nan menm moman an, medam e mesye, nan menm moman an, mwen tande yon vwa ki sòti nan syèl la ki di an kreyòl, etwal yo ap rasanble, paske pral gen yon fèt nan syèl la, epi m pantan. Etwal yo. Etwal yo, medam e mesye, se tout anj, enkane fanm oubyen gason nan tout ras, tout nasyon, tout pèp k ap retounen nan preri a, nan bèjri a. Se tout nanm non yo ekri nan liv lavi a. Se tout nanm k ap gade videyo sou chanèl sa epi ki vibre. Se tout nanm chwazi yo pami pitit Jakòb yo. Etwal yo se tout nanm ki tande epi manje pawòl Bondye a, Labib, men ki pa vomi l. Kidonk, Labib pa pwazon pou zòrèy ak je yo. Ann Ayiti ak lòt bò dlo, gen anpil nanm ki gentan rantre nan preri a deja. Nanm sa yo konn tèt yo deja, li difisil pou tenèb kouvri ankò, paske yo vin rayi tenèb. Donk jou sa a, se yon milenè revolisyon. Se pou sa mwen te di, gen anpil relijyon ki pran kou paske yo di pitit David la te vini deja, alò ke se nan milenè sa l ap vini. Se pou sa lislam pran kou, medam e mesye. Yo di pwofèt Moyiz te pale sou li a, nan mon Sinayi, se Mohamèd, alò ke pwofèt sa se nan sizyèm milenè sa li vini. Non Bondye rele l la pa yon non arab. Tèt chaje. Se pou sa nanm oubyen nasyon k ap fè rasanbleman fizik 12 tribi yo pral pran yon gwo kalòt marasa, paske rasanbleman an pa fizik. Men Papa Ga te gentan konn sa. Men Yave Sabawòt te gentan konn sa. Se sa k fè li te di nan Malachi, Kiyès k ap ka rete kanpe lè jou sa rive, lè milenè sa rive, lè pwofèt sa vini? Zen pete. Nan vèsè nou pral li la, w ap konprann pawòl rasanbleman an pi byen. Ann li ansanm, chèzami. Regardez, les jours seront venus, déclare Yahvé, où je ramènerai les captifs de mon peuple, Israël et Juda. Je les ferai revenir et prendre possession du pays que j'ai donné à leurs ancêtres. Yahvé dit ceci. Nous avons entendu un cri de panique, de terreur, pas un cri de paix. Interrogez donc et méditez. Un homme peut-il enfanter? Alors pourquoi vois-je tous les hommes avec les mains sur leurs reins, comme une femme qui enfante? Pourquoi tous les visages sont-ils devenus livides? Désastre. C'est le grand jour. Il n'y a pas de pareil. Une période de détresse pour Jacob, quoiqu'il en ait été protégé. Ce jour-là, déclare Yahvé Sabaoth, je briserai le joug qui pèse actuellement sur ta nuque et romprai les chaînes. Et les étrangers ne t'asserviront plus, mais Israël et Juda serviront Yahvé leur Dieu et David le roi que je leur susciterai. Ankò nan vèsè sa a, nou gen plizyè pwofesi ki prete a ekivòk. Twòp koze kode ladan l, mwen pral depoze yo sou tab Chirijikal Ayiti pou n eksplike yo tout. Tankou, Regardez, les jours seront venus, déclare Yahvé, où je ramènerai les captifs de mon peuple, Israël et Juda. Je les ferai revenir et prendre possession du pays que j'ai donné à leurs ancêtres. Gen anpil nanm ki tonbe nan konpreyansyon vèsè sa yo. Paske yo mal konprann Labib. Yo pa pran vèsè yo literal, yo toujou ap etabli kontèks. Sa n sot li la a pa gen anyen pou wè ak retounen fizikman 12 tribi yo ann Oryan, men plito ak kaptif 12 tribi yo nan tout nasyon. Kidonk, nanm k ap pase nan plan jistis salvatris la, nan prizon Lèzetazini epi ki pral dirije latè. Tankou nan ka Ayiti, Bondye pran yon kaptif. Donk yon pitit Ayiti, epi li pral mete l wa Ayiti. Sa vle di li bay, li pral, li bay posesyon peyi ki, ke li te ba zansèt li yo tankou Anperè Jak, Jean Jacques Dessalines, Toussaint Louverture epi Kapwa Lamò. Nous avons entendu un cri de panique, de terreur, pas un cri de paix. Interrogez donc et méditez, un homme peut-il enfanter? Alors pourquoi vois-je tous les hommes avec les mains sur leurs reins comme une femme qui enfante? Pourquoi tous les visages sont-ils devenus livides? Désastre, c'est le grand jour, il n'y a pas de pareil, une période de détresse. Pour Jacob, quoiqu'il en ait été protégé. Mezanmi, se pa san rezon mwen te vle trete moso pa moso vèsè sa yo. Gen anpil pawòl ki pale ladan l epi se premye kote Papa ya rele milenè sa yon gran jou. Anpil dezas. Gason gen tranche. Tout nanm tris. Jou sa pa gen parèy nan istwa 12 tribi yo. Men se li tou k ap tou sove nou. Gran jou sa p ap fasil pou Ayiti. Se pral pi gwo jou nwa nan istwa peyi Dayiti. Ce jour-là, déclare Yahvé, je briserai le joug qui pèse actuellement sur ta nuque et romprai les chaînes, et les étrangers ne t'asserviront plus. Mais Israël et Juda serviront Yahvé leur Dieu et David le roi que je les susciterai, mesdames et messieurs. David, le roi que je les susciterai. Donk, si wa a se pitit David la, pitit David la se yon Ayisyen, donk ou konprann trè byen sa k ap pale la, l ap pale de Ayiti. Vrè libre, vrè liberasyon 12 tribi yo ap fèt nan jou sa a, nan milenè sa ki kode an 2005 lan. Pawòl sa a kòmanse akonpli deja, tankou liberasyon espirityèl 12 tribi yo pou sèvi Yave ak pitit David la. Men se yonn nan nanm sa yo ki kòmanse tounen, sinon premye a ki retounen an, epi ki pase nan plan jistis salvatris la. Pa gen ankenn etranje, ankenn Arab, k ap ka achte l. N ap repete, pa gen ankenn etranje, pa gen ankenn Arab k ap ka achte pitit David la. Konfòme nou, mesye. Kòmanse konfòme nou. Parce que c'est le jour du Seigneur, Yahvé Sabaoth. Un jour de vengeance, lorsqu'il se venge de ses ennemis. L'épée dévore jusqu'à satiété, jusqu'à l'ivresse de leur sang. Car Yahvé Sabaoth tient une fête sacrificielle à la terre du Nord, à la rivière d'Euphrate. Men yon lòt jan Yahvé rele jou sa ankò, Jour du Seigneur, pou l pini latè pou tout sa li fè mal, pou l pini ènmi li yo pou tout vyolasyon lwa li yo. En ces jours et en ce temps-là, déclare Yahvé, les gens d'Israël reviendront, eux et les gens de Juda. Ils viendront en pleurant à la recherche de Yahvé, leur Dieu. Ils demanderont la voie pour aller à Sion et tourneront leur face vers elle. Venons, laissons s'accrocher à Yahvé par une alliance éternelle qui ne sera jamais oubliée. Vwala, medam e mesye, nan jou sa a, nan tan sa a, pitit Jakòb yo ap tounen dlo nan je, tèt bese, n ap tounen. Nou pa t konn kiyès nou te ye, nou peche, nou pa t respekte setyèm jou repo Papa nou, Yahvé Sabaoth. Nan milenè sa ki kòmanse an 2005 lan, nou kòmanse retounen nan bèjri a. Nan yon lòt alyans etènèl n ap tounen. Sa vle di, salvasyon pou brebi yo, men jistis salvatris pou bèje yo. Tèt dwat, n ap gade Kanaran. Fikse vè syèl la. N ap chèche Jerizalèm, n ap chèche Ayiti, le Sillon du fils de Joseph. Donk, le Sillon de Yoshua, Jésus. En ces jours-là et en ce temps-là, déclare Yahvé, vous chercherez pour la faute d'Israël, mais elle n'y sera pas. Pour les péchés de Juda, ils n'y seront pas, puisque je pardonnerai au restant que je laisse. Mèsi, Papa Ya, pou endiljans ou, pou mizèrikòd ou. Malgre peche, malgre peche nou, malgre tout sa nou fè ki santi devan ou, ou te kanmenm elabore yon lòt plan pou rachte nou. Peche nou fè w soumèt nou nan esklavaj nan tout Amerik la. Men malgre tou, nan bote enfini w, ou sisite yon branch nan dezyèm olivye a pou delivre nou, tankou w te fè ann Ejip. Mèsi ankò, Papa Ya. N ap pran yon dezyèm poz pou n rafrechi nou. Lè n retounen, n ap rantre nan twa lòt liv yo pou n avanse ak sijè a epi konkli l. Wi, lè n tounen, medam e mesye, nou pral mande Oze, Jorèl epi Amòs, twa pwofèt sa yo, kisa yo konnen sou sizyèm milenè sa a, kidonk sou jou sa a, ki kòmanse le premye janvye 2005? Rete branche, n ap tounen rapidman pou n entèwoje twa pèsonalite biblik sa yo. Oze, Jorèl epi Amòs, epi tou pou n pataje yon dènye rèv avèk ou sou desizyon selès ki te pran an favè Ayiti nan dat 28 novanm 2010. Rete branche. Tande non, se machin pou lwe w di? Ebyen, m ap refere w National Rent a Car. National Rent a Car, une compagnie de location nationale avec une flotte de voitures imposante prêt pour toute destination. Ou sòti aletranje, ou vle lwe yon machin, ou ap marye, ou bezwen yon machin a meyè pri nan yon konpayi serye e responsab, le seul nom à avoir en tête, National Rent a Car, que je vous invite à contacter au 43 03 15 51, au 37 55 00 55. Je m'appelle National Rent a Car. Kòmanse soufle, pou piti solèy la rekanpe. Ayiti se solèy la, nou konn priye Bondye la. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Sila ki gen flanbo a li rive, n ap swiv li, li pale nou tande. Kanaran nou prale, dezè a n ap kite, gen yon lòt van k soufle. Nou soufri, nou jemi, jodi a n ap rejwi. Se te benediksyon, monn nan pral wè sa, wi. Nou pral siwo kou foumi. Pou tout pèp nou se dlo ki p ap janm tari. Nou tounen. Wi, n tounen pou n kontinye ak sijè a, medam e mesye. Se nan liv pwofèt Oze, nou jwenn yon lòt vèsè sou gran jou a nan listwa limanite. Mais plus tard, dans les jours de la fin, les Israélites retourneront et invoqueront Yahvé, leur Dieu, et David, leur roi. Tout en tremblant, ils accourront vers Yahvé pour ses largesses. Jenerasyon an jenerasyon, pwofèt yo, grenn pa grenn, t ap pwofetize sou jou sa a. De pli gran mèvèy yo toujou evoke ladan l. Se chwa yon pitit David k ap renèt espirityèlman, epi rasanbleman espirityèl tout tribi yo. Papa Ya se inik Sovè nou. Pou nou, li desann sou latè. Pa aksyon sa, li vin yon frè pou nou. Jodi a ankò, li tann lamen ban nou. Mwen menm, chans pou mwen, m lonje men m tou, epi nou bay akolad pou lavi. Jamè! Jamè, mesdames et messieurs, plus jamais, n ap repran plezi nan vyole 10 kòmandman li yo, nan pa respekte jou repo li a ankò. Hélas pour le jour, car le jour de Yahvé est proche, il vient comme la destruction de Shaddai. Tande byen, mesdames et messieurs, hélas, se pa mwen ki envante yo. Hélas pour le jour, car le jour de Yahvé est proche, il vient comme la destruction de Shaddai. Après cela, après la destruction de Shaddai, je répandrai mon esprit sur toute l'humanité. Vos fils et filles prophétiseront. Men poukisa, mesdames et messieurs, nan jou sa, anpil moun ap fè rèv. Betizè k pa konn, ki pa janm fè rèv nan vi yo, panse ke moun k ap fè rèv yo fou. Après cela, je répandrai mon esprit sur toute l'humanité. Vos filles et fils prophétiseront, vos anciens feront des rêves et vos jeunes gens des visions. Même sur les esclaves, hommes et femmes, je répandrai mon esprit en ces jours-là. Je ferai montre de grands signes dans le ciel. De grands signes, mesdames et messieurs. Jou a rive, sa poko gen 2 jou, yon akansyèl antoure solèy la. Se des signes, mesdames et messieurs, jou a rive. Et sur la terre, sang, feu et colonne de fumée. Tònad yo, mesdames et messieurs, se colonne de fumée, jou a rive. Pwofèt Joël se yon katriyèm pèsonalite biblik ki anonse gran evènman sa a. Ayisyen ki gen limyè yo ap tann nan. Gran jou alafwa salitè e pinitif pou tout Ayisyen. Se pral jou ki pi tèrib nan listwa Ayiti. Ni avan ni aprè. P ap janm gen parèy. Se jou sa n ap tann pou n tou delivre. Evènman sa a se yon gwo bout siy l ap ye pou tout limanite. Paske si Papa Ya chwazi Ayiti epi li deside frape l nan eta sa a, ankò plis kolè l pral pi rèd kont nasyon awogant yo k ap depanse lajan pou yo montre li pa egziste. Tèt chaje, bagay yo p ap fasil. Que les nations s'ébranlent et marchent vers la vallée de Jéhoshaphat. Car là, je siégerai pour juger toutes les nations à la ronde. Lancez la faucille parce que la moisson est à terme. Lè a rive. Venez et purgez puisque le pressoir est rempli. Les cuves débordent, si grande est leur méchanceté. Multitude et multitude dans la vallée de la décision. Car le jour de Yahvé est proche, dans la vallée du verdict. Yon lòt dimansyon jou sa ap charye, mesdames et messieurs, se jijman tout nasyon. Anpil san pral koule. P ap gen bokit pou n ranmase san nanm animal yo, san nasyon ate yo. Menm Ayiti, mezon pitit David la, p ap epanye. Dayè, se li ki kòmanse jou sa a, le 12 janvye 2010. Menm si n ap tann dènye a, k ap tou siyen delivrans nou anba peyi enmi yo, anba Kò Gwoup, kidonk anba Satan. De tout fason, desizyon Ayiti a pran deja. Papaya nan dat 28 novanm 2010 te konfime m sa nan yon gran rèv. 28 novanm 2010, se te dat yon eleksyon ann Ayiti. Mwen te toujou ap medite sou kesyon eleksyon sa yo, paske m konnen trè byento Ayiti p ap gen eleksyon ankò. Dezyèm sonj sa a ekstrèmeman enpòtan pou Ayiti, paske tribinal diven an te syeje epi li te pran yon desizyon an favè l. Men li. Tankou nou te di, 28 novanm 2010, se te dat prèske tout eleksyon nan peyi a. Li te sanble ensèten, paske Ayiti dwe kòmanse jwe wòl li nan mond lan. Men rèv mwen te fè jou sa a. Lè m rekonèt mwen ladan l, mwen wè m te kanpe nan pakin lakay m. Mwen te wè m t ap asiste yon anbyans, tankou se te yon tribinal ki t ap syeje. M te gen enpresyon te gen anpil moun nan tribinal la, men se yon sèl mwen te wè, se te yon gwo nèg nwa ki t ap mande jij siprèm nan pou l pwononse jijman l. Dekò a pa t bay enpresyon yon anbyans nan syèl, paske moun yo te gen sou yo menm rad ke nou. Bagay sa ta tankou yon ekran televizyon ki limen, epi ta gen yon ti moso ladan l ki gen fòm kare oubyen rèktangilè, poutan nan ti moso sa ta gen yon tribinal k ap syeje. Mwen pa tande anyen ki te sòti kòm desizyon jij la te pran. Men tankou yon kou deklè, fap! Yon gwo, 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 gwo lèt H ki te sòti nan tribinal la. Li te ka gen otè 7 mèt anviwon, epi tou li te klere tankou solèy, k ap briye nan tout entansite l. Syèl la te vrèman briyan. Distans gwo H sa, medam e mesye, ki te klere tankou solèy la, te fè a ka plis pase 45 mèt. Distans gwo H la, ki te klere tankou solèy la, te fè a ka plis pase 45 mèt. Flach! Li pase. Se tankou m te reveye. Poutan non. Men m pral fè yon dezyèm sonj sou sa ki pral rive nan eleksyon ki t ap fèt nan menm jou a. Mwen vin wè m ap adrese m ak yon moun, men an reyalite, m pa t wè pèsonn devan m, epi m di, JC pa ka prezidan, paske li gen yon kontansye avèk lesyèl. Rapidman nan sonj lan tou, m konkli, eleksyon ap fèt si se mesye sa ki pa ka prezidan senpleman. M te plonje nan yon pakèt refleksyon, paske m te tèlman ap tann pwofesi, nou te panse yon pakèt bagay. Antouka, m te konkli, pa gen anyen de bon, anyen de bon ki ka sòti nan eleksyon sa yo, epi m pantan. Senkyèm epi dènye liv nou pral wè aswè a, medam e mesye. Senkyèm epi dènye liv nou pral wè aswè a, se pa pwofèt Amòs la. Ladan l nou jwenn de vèsè sa yo ki pale sou jou sa, sou milenè sa. De lòt vèsè sa yo ap fè yon total 12 nou li pou ou aswè a. Jou sa pa piti mezanmi, limanite pral soufri. Menm nanm chwazi yo, menm nasyon chwazi a Ayiti ap pran kout frèt pa l. Désastre pour vous qui attendez le jour de Yahvé. Désastre pour vous qui attendez le jour de Yahvé. La, Bondye ap voye pwen. Sa di mwen menm k ap tann jou a, dezas. Que sera-t-il pour vous le jour de Yahvé? Il sera ténèbres pour vous et non lumière, tel que l'homme qui fuit devant un lion tombe devant un ours. Il entre à la maison, appuie sa main contre le mur pour qu'elle soit seulement mordue par un serpent. Le jour de Yahvé n'est-il pas ténèbres et non lumière, entièrement obscur, sans aucun rayon de lumière? Dezas, mesdames et messieurs, dezas, dezas. Pa gen wout, pa bwa ladan l. Se aksyon ak pawòl ou ki pral sèl sovè w. Kidonk, se sa w te konn di epi fè ki pral delivre w de jou sa a. Tenèb pou nanm ak nasyon awogant ki te panse konesans syantifik se limyè divin. Men limyè divin pou senp yo, pou enb yo. Lè nanm animal ak nasyon awogant yo kouri pou yon lyon, y ap tonbe devan yon ous. Medam e mesye, lè yo kouri kite lari a pou yo repoze lakay yo, annik yo mete men yo sou yonn nan mi lakay yo, se yon sèpan ki mòde yo, tèt chaje. En ce jour, je rebâtirai la hutte branlante de David, mesdames et messieurs. Je réparerai ses trous et restaurerai ses ruines. Je le reconstruirai comme au jour d'autrefois, afin qu'il soit maître de ce qui reste en Édom et de toutes les nations une fois qu'elles seront appelées miennes, déclare Yahvé, il les performera. La hutte branlante de David sera rebâtie. Sa vle di, Ayiti, mesdames et messieurs, pral rekonstwi. Zosman deseche ayisyen yo pral tankou yo te ye nan tan lontan. Ayiti, twòn David la, pral rekonstwi. Ayiti pral mèt Edomit yo epi tout nasyon ki nan mond lan. Yon kout poz, medam e mesye, n ap tounen. Kòmanse soufle pou piti solèy la rekanpe. Ayiti se solèy la nou konn priye Bondye la. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Sila ki gen flanbo a li rive, n ap swiv li, li pale nou tande. Kanaran nou prale, dezè a n ap kite, gen yon lòt van k soufle. Nou soufri, nou jemi, jodi a n ap rejwi. Se te benediksyon, monn nan pral wè sa wi. Nou pral siwo kou foumi. Pou tout pèp nou se dlo ki p ap janm tari. Anfen, medam e mesye, videyo sa se dezyèm nan kad sijè sa. Le pendule biblico-prophétique de l'humanité, quelle heure marque-t-il? Nan twazyèm videyo a, nou pral wè tout lòt liv yo ansanm. Aprè nou pral kòmanse espesifikman pran kèlke pwofesi epi montre w ki lè yo te akonpli oubyen ki lè yo pral akonpli. Rantre dirèkteman nan pwofesi ki akonpli yo ap fè lobjè yon lòt videyo, men twazyèm nan ap fini ak kesyon jou sa, milenè sa ki kòmanse le premye janvye 2005. Mwen te avize n sa deja. Sijè sa, se yonn nan pi gwo n ap gen pou n trete sou chanèl YouTube sa, Haïti Lumière des Nations. Mèsi, à la prochaine. C'était Evens Brillant au micro pour vous servir. À la prochaine. Nou soufri, nou jemi, jodi a n ap rejwi. Se te benediksyon, monn nan pral wè sa wi. Nou pral siwo kou foumi. Pou tout pèp nou se dlo ki p ap janm tari.